Zanmi m yo, kòman nou ye? Nan videyo sa jodi a, mwen vin moutre nou kòman nou kapab ogmante vitès entènèt telefòn nou. Entènèt telefòn nou an pral vrèman pwisan zanmi m. San twòp pale anpil, n ap antre dirèkteman nan videyo a. N ap antre sou Play Store. Ok, lè ke nou rive sou Play Store la, nou pral fè rechèch ti aplikasyon sa. Ok zanmi m, lè nou rive la, sa se aplikasyon an. N ap enstale aplikasyon an pou nou kapab genyen l sou telefòn nou an. Mwen m ap fè ouvri. N ap fè swivan. N ap fè kontinye. N ap fè otorize lorsque vous utilisez l'application. N ap fè otorize ankò. Ok, la n ap fè otorize ankò. La n ap fè swivan. Ok zanmi, lè nou rive la n ap klike nan toujou otorize. Epi la n ap tounen. N ap fè tèmine. Ok zanmi, lè ke nou rive la n ap klike men nou la. Ok zanmi m, sa vle di la vitès entènèt telefòn ou an ap tou ogmante zanmi m. Ok, lè ke ou fin klike men w la, ok, w ap klike men w nan ok. Epi w ap klike men w nan VPN oubyen nan ti sikle sa ou wè la. W ap kwoche sa. W ap fè aksepte e kontinye. W ap fè ok. Ok, n ap pran ti pasyans, n ap tann li konekte. Ok zanmi m, la ou wè li konekte. Otomatikman li fin konekte, w ap wè yon ti sikle ki moute anlè a la. Ok, tout fwa ou wè ti sikle sa moute anlè a la, li pa anyen zanmi m. Lè ke ou fin aktive l, w ap kapab itilize 2 gigabay gratis zanmi m. Lè ke ou fin aktive sa, w ap jwenn 2 gigabay gratis pou itilize. Waw, m twouve sekrè sa vrèman enteresan zanmi m. Ebyen, m ap mande w si w potko abòne, fè sa kounya la menm zanmi m. Peze ti klòch notifikasyon an, bay videyo a yon like, epi pa neglije pataje videyo a pou yon zanmi w kapab jwenn bèl videyo sa tou. N ale! N ap tande vwa m nan yon lòt videyo ankò ki pi presize.